Hello mes amours, hello! This is Sister Elizabeth. Byenveni sou chanèl mwen yan. Mwen vle di nou, mwen gen yon lanmou trè espesyal ki soti nan Bondye pou nou. Mwen salye nou chak endistenkteman sou chanèl la. Mwen salye tout nouvo abòne m yo e mwen salye tout ansyen abòne m yo. Pa bliye ke mwen toujou di nou, mwen gen yon lanmou trè fò ki soti nan Bondye pou nou chak endistenkteman. Si ou fèk tonbe sou videyo sa, m espere ke se videyo sa ki pral fè w abòne avèk chanèl la. E si w ap gade m trè lontan ou pa janm abòne avè m, m espere tou w ap tou pwofite pou peze ti klòch la pou w abòne, peze ti bouton nwa e blan, abòne epi peze ti klòch la pou w kapab toujou jwenn nouvo videyo. Ok mes amours, se konsa ou kapab abòne avèk chanèl lan, sa se chanèl lan, sa se logo mwen, Elizabeth Family, epi nou wè ti bouton nwa e blan sa ki make subscribe or subscribe, se li menm pou peze pou abòne. Ok mes amours, n ap antre nan chanèl lan. Si se pandan ke w ap gade videyo a, ou wè ke chanèl la make konsa, epi ou kapab gade yon videyo avan, lè ou fin gade yon videyo avan, epi ou kapab chwazi yon videyo, sa depan ki videyo ki fè ou byen. Pandan ke w ap gade videyo a, ou kapab gade l pou yon 2, 3 minit avan ou abòne, mes amours. Ok, mes amours, ou peze ti bouton nwa e blan sa la. Nou wè, ou peze la. Sa se nou wè ti pla men an k ap mache. Nou peze la. Ok, lè ou fin rive sou 2, 3 minit. Epi tou ou wè kounye a li vin blan. Kounye a la, ou bezwen peze ti klòch la. Tout nouvo videyo nou yo. Ok, mes amours, se konsa. Ok, ou peze all. Ok. Se konsa ke, wè, peze all. Se konsa ke, epi ou ban m yon like. Epi si ou vle share, ou pataje la. Ok, mes amours, ban m yon like. Ou fè li te blan, ou fè l vin nwa. E klòch la te blan, ou fè klòch la vin nwa. Se yon fason pou toujou jwenn videyo m yo. Epi, ou ban m yon like. Epi tou, ou pataje la. Ok, mes amours. Se konsa ou kapab abòne ansanm avèk chanèl la. Mes amours, mwen salye nou pou ane a. Sa se premye videyo m pral mete sou chanèl lan. Jodi a deja 16. Nou deja pase mwatye nan mwa, nan premye mwa. Mwen pa t ko janm gen chans pou mwen mete yon nouvo videyo, mes amours. Paske telefòn mwen te an pàn, ekran te kraze. Ou konnen, li pa fasil pou chanje telefòn, ok? Lè telefòn nan, si yo te yon mak telefòn enpòtan, epi li vin kraze, ou konnen ou gen fanmi, ou sipoze chita reflechi sa pou fè ak sa pou pa fè, kijan pou chanje telefòn nan. Ok, mes amours, se sa k fè nou pa wè mwen, mwen pa t janm ko ka poste. E m pral pran le tan pou mwen salye nou chak endistenkteman. Premye moun m ap salye, m ap salye frè Luc, m ap salye Madam Tatou, epi m ap salye Liou Claire, m ap salye sè Manou, m ap salye sè Vevou, m ap salye Jojo Akilti, m ap salye Pawòl Vivant, m ap salye Wilnine Charles, Charles Junior, m ap salye Glam Lakay, epi m ap salye Frè Smith Augustin, m ap salye Atis Gran Manjè. Ok, mes amours, m ap salye Charles Junior, mwen ap salye Sadja Officiel, m ap salye Guerrier Jose, m ap salye Sabrina Life, m ap salye Lindia Felix, m ap salye Nidji Family, epi m ap salye Seliget, epi mwen salye Witty Léger, mwen salye Jude Estime, mwen salye Widou Haïtienne, mwen salye Juno Augustin, mwen salye Frè Diveus, mwen salye nou tout ki fè pati, mwen salye frè Frédéric Gerson, mwen salye. Nou tout ki pa tande non nou, mwen salye nou trè fò. Mwen gen yon lanmou trè espesyal ki soti nan Bondye pou nou chak. M ap salye tout moun ki toujou rete fidèl avèk chanèl lan. E si ou pa tande non, mwen pa gen lis la nan men mwen la. Mwen espere pwochèn videyo, w ap tande non nan videyo a. Si w pa tande non, mwen vle di ke mwen gen yon lanmou trè pwofon pou nou chak. Mwen renmen nou chak ki sou chanèl la. Mes amours, chanèl lan mwen vle chanje li faz. Ok mes amours, m ap mete yon kesyon nan kominote mwen epi nou ap reponn mwen pou nou di m kisa nou vle m poste sou chanèl la, piske chanèl la pa fè avans. Mwen gen plis ke 3 zan avèk chanèl la monetize e nou pa janm grandi, nou rete la. Nou pa ka di nou pa grandi, men nou pa grandi jan nou ta sipoze grandi. Ok mes amours, pa bliye ke mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou. Ti videyo sa se te pou m salye nou pou ane an. Mwen espere ke nou te gentan genyen mwatye nan mwa. So, m pa t ko ka poste, m pa t ko ka salye nou. Ok mes amours, pa bliye ke lanmou mwen pou nou, pou sou chanèl la, trè fò. Ok guys. Trè fò. Ok guys, see you nan yon lòt videyo.